Byenvini chanèl Yn Prodz, jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou sou top 7 pi gwo rekò kominote ayisyèn nan genyen sou YouTube. Bay videyo sa yon like si w tap tann li e abòne ak chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch la pou w pa rate okenn videyo nap poste sou chanèl la. Enstale nou byen pou n ka rive al dekouvri top 7 pi gwo rekò kominote nou an genyen sou YouTube. Plis ke 100 000 Ayisyen ap poste videyo sou YouTube prèske chak jou. Gen nan videyo ki mete anpil rekò ke anpil moun pat panse. Se sak fè nan videyo jodi a m vin di nou 7 pi gwo rekò Ayisyen mete sou YouTube. Nimewo 7, Jenny Queen se sèl atis fi ki toujou ap patisipe nan top feyton ki pi bèl sou YouTube e nan top feyton ki fè plis kòb sou YouTube. E Jenny Queen se sèl atis fi ki gen yon chanèl YouTube ki depase 171 000 abòne e 55 milyon vi global sou YouTube. Nimewo 6, Darline Oscar Vius. Anpil nan nou rekonèt li sou non Milova e se premye aktris ayisyèn ki fè 100 000 abòne a sèlman 72 videyo. Nimewo 5, Yvenson Toub, anpil nan nou rekonèt li sou non Jeff Wawa e se premye aktè komedyen ayisyen ki te resevwa yon plak ajan nan men YouTube. Nimewo 4, Roody Petiel, anpil nan nou rekonèt li sou non Roody Roodboy, se premye atis ayisyen ki gen yon videyo sou chanèl li ki depase 17 milyon vi global e se premye abòne sou YouTube. Nimewo 3, Dalonso Philippe. Dalonso Philippe, anpil nan nou rekonèt li sou non MK Fòkè e se premye reyalizatè ki pran 3 plak YouTube nan sèlman 1. Trè byento l ap pran yon lòt plak ankò paske chanèl MK Fòkè a prèske rive fè 100 000 abòne e l ap soti premye reyalizatè ki pran 4 plak YouTube. Nimewo 2, Ricardo Nelson, se premye aktè ayisyen ki gen yon chanèl YouTube ki depase 418 000 abòne e 172 milyon vi global sou YouTube. Nimewo 1, Eletrougache se premye feyton ayisyen ki depase 28 milyon vi global sou YouTube. Anpil nan nou pral di Je suis un saint se premye feyton ki te fè 26 milyon vi global sou YouTube. Enbyen, Je suis un saint pa soti nan tèt klasman feyton ki fè plis vi sou YouTube ankò. Eletrougache rive pran premye plas feyton ki fè plis vi sou YouTube avèk 28 milyon vi global sou YouTube. Sipòte atis ayisyen yo paske nan 5 an ankò fòk nou gen yon chanèl ayisyen ki rive fè 1 milyon abòne sou YouTube. Mèsi ak nou tout ki te fin gad videyo sa jiska lafen. Bay avi pa w nan kòmantè, m ap reponn nou tout si ke li nesesè. Pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Bye bye tout moun, m ale, n ap tande vwa m nan lòt videyo sou menm chanèl la ki se Youn Prodz.